Chen bò isi a gen prensip wi. Ou pa janm goute ladann, menm foumi pa moute sou li. Men aparèy la, men aparèy la. Lam sa ou ta di yo bat fè. Men gwosè mouda lam nan. M pa janm trèt moun nan vi m mwen. Se pa de bèl timoun ki bò isi a, mesye, jodi a m pa wè yon bèl timoun menm k ap pase bò isi a la. Gen pou espre yo fè, yo konnen m la, yo konnen jilèt la la. Oh! Senegalè. Oh! Sa k gen la? Sa k gen la, papa? E pa e non gentan poste w. M poste yon mechan tèt bagay pou w la, big man. Monchè, m gentan konnen w pa konn gen fake non. Bon bagay! Machandiz. M gon ti bagay la, bagay serye. A m konnen w menm e bon bagay ou toujou gen. Yo, Jordan fèk sòti sa. Epi sa k pi rèd la, misye tèlman entèlijan, l voye l 2022 baz. Bagay serye, bagay serye. Wè yon ti fa, yon ti fa chyen, yon ti fa, yon ti fa, yon bagay serye baba. Sa tou nèf wi. Jordan fèk sòti sa baz. E ou menm e patnè m ou ye. Ou konnen w pa ka tcheke lòt nèg e mwen pou tcheke. Epi, moun yo tèlman enmègde misye sou entènèt, menm lang li pa gentan sòti non, menm lasèt li pa gentan sòti non menn. A monchè, lè m wè bal anndan vaz la, mwen m panse yon tenis nèf wi menn. A m p ap achte sa monchè. Oh oh, on bal mwen bay prèske dekole men bagay la gentan ap chanje koulè. Kòman? M p ap achte sa, sa m resi pa bezwen sa vre. Menm lè san refiz m renmen sa vre, m resi pa bezwen sa. Ki kaka misye ap di m la? Ou p ap achte sa? A se pa ou plede mete, ou plede kounye a ou vin ban m ma monchè. Ki kaka misye ap vin di m la? A ou toujou konn pot bèl bagay ban mwen, kounye a ou pa ka vin ban m. An men sou èl, sou èl bagay baz, e paske twòp moun, twòp moun dèyè l nan moman, Jordan te prese l pa t gentan fè l nèf wi menn. Oh, gade frekan misye. Men non men. Baz, men k te ba ou l la, e pa li k ap pran nan men w non. Adon tenten mesye, tonnè kraze m ou pa ka pa achte l. Fout konnen e ou menm ki ka achte l nan men m. Tout sa m gen pa bon e ou menm konn vin vann li deja w ap vin fè kaka. A men non papa, men non men. E ou pa menm teke l avè m. Deja m sot wè bagay tonton m nan lakay la la gen 8 ti grenn ladann. Fè kaka tande. A monchè, M ap dechaje sou ou la. An men, ou konnen m enbesil menn. An kòt sa ou pa t ka fè m saj la la. Kounya konbyen kòb pou m ba w pou sa la? Hein, 500 dola menn. A monchè, ba w tou prèske fini deja, ba w tou fini paske ou avè m ou two brase. M pa ka kite l nan men w, m ap rize m ap achte l nan men w monchè. Ou mande gwo 500 dola pou sa monchè. A monchè ou egzajere monchè. E ti mari li ye baz, li pap moute li pap desann. Nan mitan lap kanpe. Ou avè m ou two brase monchè. Ou pa ka vin mande m 500 dola pou sa monchè. An men ou menm menm wi k fè wè m ba w a 500 dola, e patnè m ou ye. Ok. Kòm e patnè m ou ye menn, e m toujou bras bagay yo menn, m pa ka kite w al a sa menn. Tout 500 500, m ap ba w 500 goud pou li. Kòman 500 goud la? 500 goud monchè m ap ba w. Ou konnen, ou konnen m pa ka gen Ou pran m pou ti vòlè? A monchè. Ou pran m pou ti vòlè menn? Monchè pa beve jiske la monchè. Figi misye m ta fout misye yon souflèt menn, ban mwen non menn. E ou menm sa k ap grapyalize m k ap fè yo pran m pou vòlè a. Enben lage pye w non menn. Anben tèt frèt wi. Yo baz, nenpòt moun k ap pran sa avè w di 2022 li anba wouj li ye tonton. Jordan fèk sòti sa. Gèt, sa tou nèf. Bal pa w la monchè. Si m ta al achte sa anba lari a la, m pa t ap gen kòb pou m achte l. Pral byen pase m gon pwogram m pral kraze a sa pita la. Bon, fò m tcheke lasèt la, ki lasèt m ta met nan sa la? Met yon bèl lasèt blan nan sa la m ap frape pwogram nan. Bon, m ap ret la non, ban m tou ale. Sa k tonbe cheri? Ah cheri, m rele menm 3 moun la m pa jwenn pèsòn. Anyen pa tonbe? Non. Ebyen sa nap fè nan ka sa la, nou pa ka ret konsa non la, bwa kwaze fò n ta jwenn yon moun wi la pou ka finalize travay la, sa w panse? Bon wi nou pa gen le chwa la, pase fòk nou lanse la lòt semèn la, pase travay la prèske fini. Men konbyen konsa w panse n ka peye moun yo? Bon. Nenpòt moun nou ta jwenn sou wout la. Nenpòt moun nou jwenn, depi moun nan ka travay, nap swiv li, nap mete l nan travay la, depi l ka travay nap kite l travay. Nou pa ka ret chita gade, lajounen an gentan ap pase. Ah wi. E bann gade pou nou wè sa n ka fè. Se bon. Ok cheri. M pa kapab ankò vre mwen. Sa w gen? Pale avè m, pale avè m. Ya. Vwayenn yo toujou di konsa jèn gason pa jèn chyèn. Papa, gade mizè non, monchè. Si n pa manje kay moun, nou p ap manje. Men lavi a fò n reziyen nou. E gen moun ki fòkè tou, anvan yo ba w manje a, yo fè w pase mizè tou, ou konprann jan m di w la? Sa vle di nou pa ka nan bagay sa, mwen menm. Lòt jou a pou n te manje kay moun, wè ki valè dlo l te fè n bwote menn. Ki valè dlo nou te plen menn. Ap fè moun fè yon pakèt bagay menn. Nou bagay la di menn, bagay la di menn. Ou wè pase pou n te nan eta sa menm pito te mouri n fini, ou wè jan m di w la? Bon, n pa gen rele, n pa gen. Nou pa gen moun lòt bò tou monchè, sa w vle n fè? Monchè bagay yo di menn. Paske sa m gon kouzen m Leyogàn, m ap eseye rele l pou m wè si w wè jan m di w la. Pou bay dyab oubyen pou l ban nou? Non monchè, moun lòt bò monchè. Bon, e Leyogàn ye lòt bò? Non monchè, depi moun nan la konsa, wè, se kay vwazinaj ou konsa. Depi w janbe pa dlo pou al lakay, e lòt bò l ye, moun lòt bò l ye. Gade pa byen viv. Chè, ann ale de, men, jiska prezan. Gade grangou ap fè w konsa non. Se nenpòt sa m jwenn m ap fè kounya la. Ou konprann? Depi m jwenn li m ap fè l tou papa, m pa nan zizi non. Pa gen anyen, pa gen anyen m p ap fè la kounya. Ah, ba m. Li mèt te chany. Tout sa m jwenn. M pa ni monchè m ap fè. Pito n te jwenn travay, si n te jwenn travay monchè, detanzantan n t ap touche. Si n jwenn chaje machin. Oh, sa t ap bon nèt monchè. Nou t ap monte machin nou, n t ap santi n dous wi. Si n jwenn yon moun nou ta bwote dlo pou li t ban nou ti kòb la, sa ap bon. Bwote dlo a pa bon monchè. Gon zanpoud nan pla men m monchè. Ey! Avan lè m te fin pile doum dlo a patnè pou m benyen monchè. M pa ka pase savon sou po m non menn. Wè, menm ou menm menn, ou te gon ti koulè byen rafine menn, solèy genlè ap manje w menn. Ou genlè nan pase medikaman nan figi w menm. Bon, nou konnen bon, e pa mizè ak fè nou sa. Mwen tout ti jèn gason lage nan pase medikaman. Mwen wè figi w on ti jan. E mizè a monchè. On ti jan, on ti jan. Bon, figi m te pi bèl wi. On ti jan alèz m pa konprann ou non. Mizè a. Bravo. Bon, nou ap pale am grangou la. Cheri, m wè 2 mesye. Bon, m ap gade yo la, m wè mesye sa yo sanble yo ka fè travay nou bezwen an. Ah wi. M pral eseye rele yo. Sa k pase? Vin pale nou mesye, vin pale nou, nou pa bezwen kouri. Avanse nou! Vin pale nou mesye. Vini! Vin pale nou mesye. Banm di w, ka n sanble a vòlè, figi nou di se mal manje wi. Nou konn sa, nou konn sa, vin pale nou. Si n nan pwòpte, figi nou ka fè moun wi. Nou konn sa, nou konn sa. Madanm ou bèl wi. Ebyen vini pale nou, vini pale nou. Banm di nou non. Kòman nou ye mesye? Kòman nou ye la? M konn bagay yo pa fin twò fasil pou nou, sa k ap fèt menm? Anfòm wi. Afè nou pa bon. Bon ok, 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 ok. Ebyen banm di nou non. Yon ti travay m gen la k pa twò lwen nan blòk lan la. M pa konn sa n ka fè pou mwen la. Pale avè nou. M gon konstriksyon m ap fè devan la, men m bezwen de twa moun la pou ban m bakòp. Oh, e bòs mason m ye, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm non. Pa gen travay nou pa ka fè non. Non men jan m ap gade a la, zanmi sa li menm li pa gen anyen nan pye l, m pa konn kòman l ap fè travay. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè, beton pa ka koupe pye m. Gade, mezi figi m ap kraze beton, ou pa bezwen pè. On ti bagay, ou pa bezwen pran mas non, ou pa bezwen pran mas non. Nenpòt beton kò figi m wi, nou pa gen pwoblèm. Cheri, nan va achte yon tenis pou li, pase m wè l ka travay. Mesye yo ka travay, dakò? Enben, pa gen pwoblèm non. Enben mesye, ann tou monte ansanm avè m. Pye m se 10 mèt, 9 mèt, 8 mèt, 7. Pye m inivèsèl. Enben, pa gen pwoblèm. Dakò. Mesye, nou mèt tou monte ansanm avè m wi la. Pa konn ki aparèy la monte. Non, m ap ouvè pou ou, m ap ouvè pou ou. M pa konnen non, se mèt ou, se mèt ou k rele l. Ale, mèt ou, atansyon, atansyon, atansyon. Pye l pa vin kòrèk non. Li pa tire pye non. M santi m plase. Bon mesye, men travay la. Vini nou gad travay la. Pou nou wè si n ap ka fè l mesye. M ka travay, m ka travay, m santi m ka travay, m santi m gen fòs. Nou pral gade pou nou wè. Gade la, voye je w. M santi m ka travay. Voye je w la pou wè. Bon, ta ba nou ba nou mwen anvan bay. Non, talè ou pral manje monchè. Men fò m kòmanse wè sa w ka fè. Gade travay la, sa se materyo yo. Donk, vin montre m sa w ka fè. Kòmanse pran pèl la la. Sa se bilding. Sa e bilding non. Sa se kwe. E gason pran nou. M ap frape. Mesye frape, mesye frape, frape, frape mesye. Frape, frape! Eh, gade, ou pran ti moun dòtò dèyè. Pran ti. Aprè 2 zèdtan la, m ap ba w nenpòt yon mamit sab la. Nou pa gen pwoblèm. Nou gen kouraj pou n travay. Ok. W ap travay. Cheri, m te di m t ap eseye l, misye ka travay. Non, misye ka travay, li ka travay. Misye ka travay. Lè m ka travay la, konsa m ka manje tou, madanm. Pa gen pwoblèm, cheri, m ap fè w manje. Nèg apeti. Bagay nan lavi nou wi, madanm. Cheri, misye ka travay wi. Ah wi, m wè sa. Misye ka travay. Sa vle di, ou wè nèg sa yo, nou p ap pèdi yo, non. Non, n ap tou kenbe yo. N ap tou kenbe yo. Met manje nan lavi nou wi. Non, n ap manje, mesye, n ap manje. Nou mèt travay. Fò n fè yon jan la pou n al yon manje pou mesye yo wi. Wi madanm, manje a enpòtan, l enpòtan ou mèt pote l. Depi lè w ap pale, w resi di w bagay serye. E bwè a? Mesye ki ji n ap bwè? Nou p ap bwè ji? Wi gade m inivèsèl, nenpòt ji, nenpòt ji. Inivèsèl, ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ebyen dakò. Eh mesye n ap vini wi la. Pa piga dezòd. Ebyen n ap tann ou madanm, ou mèt ale. Mete, mete, mete! M sou travay wi mwen. Mete, mete! Frape, frape, frape! Pa ban m yon pawòl. Ou konnen m se yon nèg, se yon espè m ye, m se yon enjenyè epitou m se yon masonri ankò. Daprè atik masonri, daprè atik de sab, de siman, e engredyan de dlo, e dozaj de pèl, de bwase, e de boukan. Monchè, travay sa, tout ke travay sa fèt. E si w vle, e si w vle tande m ou menm? Sa m pral di w la la, e pa se m renmen w wi menn. E pa se m ta renmen w toujou t konn travay papa. E sa yo te ka revoke nou la yo menn. Daprè tout atik sa yo m di w la la, mwen m se yon masonri m ye. Wè nèg k ap, wè nèg k ap pele a se li k pou fè konsa. E di lè w fè konsa kounye a w tou pran tout dozaj la, ou pran tout, ou pran tout mas, mas beton an, sa vle di kòmsi de twa semèn la w ap vin bon. Se si w vle wi men, si w vle. Pou m ap met nan bagay la pou m ap sekwe ankò? Anben se pa konsa li ye, anben pa fè l non, y ap revoke w pou mwen. A pa bon pou egare menn. E pa egare egare, pa fè l menn, fè l konsa. Nou te pran djòb la, m pa dakò papa. Bon sa ye, e si w gade l ak gade si nou fò tande. E mete sa ban mesye mwen non. Kale misye. Anben si w pa ba li m ka rele bòs la wi. Bòs! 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 Mete l la, mete l la papa. M te di w m pa fè l menn, nou egoyis twòp tande. Anben sa, travay mwen, travay se li mwen. M ap rele bòs. Bòs! Non men. Bon! Travay se libète. M ap gade kòman w pral jere m nan lajan sa. Non, ale non, jan. M ap ba w kontwole kòb la, apre sa m ap mete l nan pòch mwen, tande? Pa okipe w. Gade, ou konnen m mache twòp menn. Ah, mwen pi mache twòp menn. M santi m dekouraje, pa bliye menn, nou gen fanmi andeyò menn, nou kite yon pakèt moun menn. Fò n jwenn travay menn. Ah, m mache twòp menn. Men sa k genyen menn, n ap gade menn si n te jwenn bòs. Si n te jwenn bòs la. Chè, nenpòt sa m jwenn m ap fè menn, paske menn gen fanmi andeyò m pa konnen, nenpòt sa m jwenn m ap fè menn. Ah menn, m santi m mache twòp. Bali, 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 bali. La, la. Ale, ale, ale. Mwen m gentan bouke la, ou konnen mwen k ap kite w gen pou travay la. Mwen santi m fatige, rete, rete. Bon ba, si gen ti fim tankou an Ayiti l bon wi. Ale, souke, souke. Souke. Apa manje a poko vini? L ap vini, l ap vini. Patwon pa gen dwa janm ba revoke w. Gade yon sou nèg ki ka travay. Lage, lage, lage. Travay se libète, mete, mete, mete. Ah, ka elve menn, m dekouraje wi menn. Ki bagay dekouraje misye ap pale la menn? Dekouraje, tann dat m ap mache la. Dekouraje menn. Monchè menn, e bò kot bòs la menn, bòs la te di m nan 26. Oh, monchè, ann ale tande papa menn, pa dekouraje menn, pa bliye nou gen fanmi, nou kite yon pakèt moun andeyò menn, w ap di w dekouraje menn. Men ann ale non, m dekouraje anpil menn. Vivi, ban m pale avè w. Ou wè kounye a la nou pa chome kou ankò. Nou se ouvriye. Nou se ouvriye. Kounye a nou gen salè nou menm jan a tout moun. Wi, nou tankou tout Ayisyen kounye a la. Men ban m di w sa papa, ou konn nèg Pòtoprens fòkè tou. Fò m al nan peyi m pou m al met yon ti bagay sou mwen pou m pa pèdi travay mwen tou wi papa. Ah, e nan peyi w bezwen pou w ale pou w al met yon bagay sou ou? Wi frè m. Ah monchè. Men mache, men mache anba la sou pay la. Sa vle di se jis andeyò dèyè pou ale pou al met yon bagay sou ou. E m pa wè sa k sou yo gen anyen non menn, gade. E bèl ti bagay ki sou ou la wi. Kòman w fè sòt konsa menm? Sa rele pwen pou nèg pa pran travay mwen nan menm. Ah ok, pwen. Wi, m pral nan peyi m chadonyè m pral met yon pwen sou mwen. Ah men mwen m pa gen pwoblèm. M pral Leyogàn m pral met yon vigil sou mwen. Èske ou gen gen pwen fò m gen vigil sou mwen mwen menm? Si w pèdi travay ou w ap tounen chome kokoto Non mwen pa gen bagay sa monchè. M ap siveye anwo, m ap siveye anba. M pral chadonyè baz, m pral benyen. Bonswa. Y ap pale avè m rele m fòmann tande. Sa k gen? Kòman nou ye, mesye? E pa kidnapè nou, non, m pa bay lamen non, mesye. M pa yon moun ki renmen m pa moun ki rayi m. M pa bay lamen. Sa k gen? Sa k gen, mesye? Se yon randevou m te gen avèk yon moun la, yon bòs Dantes m pa konnen. Yon ti travay n ap chache paske nou pa sou anyen la menm. Kisa ou di? Dantes. Bòs Dantes. Dantes. Ki bò Dantes sa te dwe rete? Li di nan 26 lan, e lòt 26 lan. Ah, ou fè erè monchè, ou fè gwo erè monchè. Monchè, ou pa nan 26 la monchè. Non, fwa e. Yo te di nou sa, yo te tiye yon moun la, 26 moun. Gen nenpòt 60 chen te manje, gen 90 kòmsi ki t al mouri lopital, men e 26 yo te jwenn atè a la. Sa leta te Ou ka tande y ap pale de bagay 26 la, men bagay. Monchè, di w kot 26 la ye menm? W ap pase pa anndan. Anndan, anndan vilaj. W ap antre anndan vilaj de Dye. Anfas teyat la. Anfas teyat nasyonal. Se la 26 la ye, la w ap jwenn. Men yo di nou lak 26 lan. Non, e pa lak 26 la, monchè. Se mwen menm lage pye m yo te pran m. E sou kouri m ye la yo te pran m. Se paske mwen m se nèg zòn nan m ye, e sou kouri m ye la. E pa de vòlè k pa gen la, asasen k gate a la non. Gade yon kepi l pral pèdi, Bondye. Gade yon valiz li pral pèdi. Gade yon Nou pral lakay nou pye atè. Gade, men bon, se mwen m kouri mwen. Ale, n ap tande gwo la. Paske pa m tande pou san pa vole sou mwen. Ale, kò nou pou san pa vin vole sou nou la, tande mesye. Pa vole mwen pou nou. Mwen pa vin ale. Nou lage pye nou non mesye. Se sa, se sa, se sa. Nou bon sou yo. Yo gen ti jalbè wi. Nèg la fout gen ti jalbè, kote ou travay ye la? Ou pa panse si nèg sa yo vin fè nou pèdi djòb nou la? Bon sa pral wè l gen nenpòt 4 a 5 moun la l pap pran nou ankò? L ap revoke nou. Eh wi. Ou wè fò n al nan peyi nou pou n al mete yon bagay sou nou. Bon m di w monchè, bon m gen rad sou mwen deja, m pa wè l nan met bagay sou mwen ankò. Rad sou ou. Ah ok. Ou gen pou rete ou revoke la wi. Ale. Depi w ap pale avè m rele m fòmann. Ok fòmann. Se bòs ti pinyòl, bòs varat. Ou pap manje ka makis ankò fòmann nan? Ah men. Makis ou, e mwen k pou bay makis manje kounya. Se òfelina m pral fè pou m regrèt m te konn manje kay makis wi. Ou wè m ap pale bagay la m santi m ta vle vomi wi. Li te konn touye vè nan vant ou wi papa. Ah m pa t sonje bagay sa yo. Lè chòz pase, lè chòz pase sou do vni nouvèl, lè nouvèl sou pase nouvèl. Ou wè m tande bagay sa nan labib. Kouman w fè kòm engra. Eh se pa ki nou la. Parking, parking, parking. Sa se bòs ki la. Di bonswa nou menm. Non m pa nan m pa nan bonswa. E lajan m k ap pale la kounya. Pa ki nou la, bonjou. Bonswa mesye. Bonswa, bonswa. Banm di yon mo tou non men. Bonswa. Se yon pakèt bòs ki la jere. Nou vin la se envestisè, envestisè. Ou wè kisa m t ap di w la, ou wè kisa l ye. Pa ki nou la. E pa gade m nan je. Kòman pa ki mwen la? Pa ki nou la. Fon ti gade m bwè cheri. On machin? Nou santi kòmsi chalè kòb nou moute sou nou, nou ta renmen kòmsi pou nou t ap depanse kòb la tout lasent jounen. Ah bon? Nou bezwen fanm. Kòman nou de a? Nou de a pa ka renmen? Oh, mwen nou de a de bòs wi cheri. On kamyon mak konsa nou bezwen. On elefan tankou w nou bezwen. Kòman m ka ede w? Gad gwosè palèt ou. E pa sa m di w kòman m ka ede w? Gade, se pa manje k fò konsa non cheri. E pa manje gaz k ap pran konsa. Mwen menm mwen gen pou m fò la. Pou m vin fò, pou m vin fò tounen on sexy mix wi. Ebyen ok, wè nan nou de a si m t ap renmen. E mwen k bòs la ye cheri. E mwen k bòs la ye. Bòs Varan wi cheri. E mwen k bòs la ye. Wè li, si m t ap renmen e li m t ap renmen. Si w t ap renmen se li w t ap renmen? Wi. Ou plis sanble avèk moun k ap travay a bòs la. Ban mwen lamen cheri. Ou jwenn travay la. Si w bay misye lamen, ban mwen bon cheri. Non. Kanpe w. Ah, eskize. M di w wè avè l m t ap renmen si m t ap renmen. Sa k fè sa? M di w se de bòs nou ye cheri, se mwen k bòs la wi. Paske w pa nan sans mwen, li k nan sans mwen. Ah wi. Ah dakò, pa gen pwoblèm non. E mwen k bòs la, bòs Varan. Lè se te ap pale de bòs la, misye son ki bòs ou panse ou menm? Bòs! Kòmsi bòs ki gen kòb. Wi, bòs ki gen lajan, ki gen bèl machin. Wi, se pa sa. Ou sanble moun k ap travay a. Se pa sa. Se bòs mason misye ye. Tout beton sa sou do nou sot pase la. Gade bla men misye pou wè. Gade men misye pou wè. M ap fout rele bòs la pou ou. Bay! Beton! M ap fout rele. Bòs! Ale non cheri, ou mèt ale. Gade! Bòs! Eh! Beton! Beton! Ay ouvè kò w, gentan vin pran fanm nan sou mwen la. Cheri! On ti babay! On ti babay! M pa m pa menm fout bezwen w menm. Ou pa bezwen m pa bezwen w, 1 a 1. Ou panse m ta, sa m te ka fè avè w? M pa estasyon ou ye pou m, pou m, pou m, pou m ba ou tande. Mesye, nan lavi sa moun pa sipoze gad moun sou aparans non. Gade jan m renmen ti nèg la mesye epi e bòs mason l ye. Antouka l byen pran swen tèt li wi humm. Lavi sa moun pa sipoze gad moun sou aparans non. Gade jan lòt la menm ki pye atè ap pase l lòd. Beton!